Tout vòl Brezil kanpe. Pa gen vòl, pa gen vòl, pa gen vòl. Agoch ap di pa gen vòl, adwat ap di pa gen vòl, devan ap di pa gen vòl, dèyè ap di pa gen vòl. Vòl Brezil kanpe. Li fè ke vòl 27 la pa fèt, epi tout moun nèt tou mete pye, tou mache sou moun, vòl Brezil kanpe. Rete la pou m ba w bon enfòmasyon an. Pa bliye, Brezil genyen 27 eta federo ladan l. Donk sa vle di, se yon peyi ki dirije pa eta. Mentenan, eta Belèm, li te asepte moun yo antre Brezil, vòl k ap fèt soti Okap la, antre Belèm avèk pwotokòl, men li te gen kondisyon li. Kondisyon an, se moun yo ki soti Okap pou antre Belèm, fòk yo rete nan Belèm pou yo fè dokiman legal, an di, fè demand rezidans ou avan ou deplase ou ale nan lòt eta. Se te konsa kontra a te siyen. E yon premye vòl, yon dezyèm vòl, yon twazyèm vòl, yon katriyèm vòl fèt, yo pa respekte kontra. E se sa k fè ki vin genyen ti dekalaj nou wè ki genyen jodi a la. Men pa okipe pèsòn moun k ap di vòl kanpe, vòl pa kanpe, se jis yo mete plis prensip. Pa bliye, nou menm Ayisyen nou toujou renmen fè bagay yo, m kòmanse sou mwen menm rive sou lòt yo, renmen fè bagay yo san prensip, men kounye a la yo tape, yo tape, yo ba nou ti tap sou do men pou n ka mete prensip. 1, fòk federal fin gen lis non moun yo, epi fòk nou voye ba dcpj 2, 3 jou davans avan pou vòl la li fèt. Donk, se pa pwoblèm vòl, se pa pwoblèm vòl ki kanpe, men se jan m di nou an, donk se, si w rive Belèm, ou pa ka kouri deplase, fòk ou rete nan peyi Belèm pou w ka fè rezidans ou avan ou deplase al nan lòt eta. Pase si w deplase w al nan lòt eta, donk nan lòt eta ou rive a, yo pral mande w kòman w fè antre e poukisa, ki se son, se sa k fè w ap wè gen anpil lòt moun ki te gen pwoblèm difikilte pou yo fè dokiman, se paske, donk, genyen eta ki gen dwa asepte yon bagay, men gen yon lòt eta k pa asepte yon lòt bagay. Donk, pa bliye mwen Brezil nan moman an, mwen nan Chapeco, mwen soti Rio Janeiro, mwen vini Chapeco. Donk, tout lòt enfòmasyon ki genyen m ap ba nou yo. Men jiska mentnan, le 4 tout vòl yo ap repran, le 7 vòl yo ap repran. Mwen nan baz GKT Turismo, se la mwen ye la, mwen nan vil Chapeco, m avèk yon gwo DG nan vil la ki omwen ki kenbe tout vil la nèt. Donk, kèlkeswa sa n bezwen la, se pa li pou n pase. Donk, pou moun ki genyen viza tranzit Panama, moun ki te deja fè demand viza Panama oubyen moun ki potko fè viza Panama. Apati de 15 jiyè, apati de 15 jiyè, tout vòl yo ap reprann nòmalman san pwoblèm, paske 15 jiyè Panama ap reasepte moun yo pase ankò.